ka parèt tou. Mesye, moun ki nan afè a jèn fanm kounya, se yo k ap wè li. Bon, dat sa, m tou granmoun deja, m pa menm gen senti. Pou moun nan rete, l pa janm vini. Lè wè sa, djaz la l pè wi. Djaz la monte nan venn kè w nèt vre wi. Se pa radòt djaz la. Djaz la pa nan rans non. Se pa blag. Oh, jenn fanm, a pa ou. Non, dat m gen randevou avè w nan lokal sa la, ou pa janm vini. M ka bay yon ti reta. Men bon, ou toujou ap bay reta ou menm. Bon, ban m di w. Ebyen, e la, nan pye bwa sa, w ban m branche kilòt la wi. Poze w la, pozisyone w, gentan pozisyone w la. Oh, granmaten sa granmoun, w ap ban m kòb la avan? W ap met kòb la sou tèt langyèt mwen? Men kòb la. E si bon kouri? Ah, e pa manti sa w di a, men pozisyone w. Kòman w pran l granmoun? Monchè, e a doulè m t ap renmen pran l wi. Pa gen pwoblèm. Woy, granmoun dat sa, gentan gen 30 minit wi granmoun. 30 minit? M poko menm voye non, m poko voye. Nayou! Gade eta sa w ye la Nayou. Oh, sa l ap fè la papouch? Ah, nou menm fanm. Kisa? Yo pa byen fè nou konfyans vre. Nayou. Mari w te la lè fini. E nan eta sa w ye Nayou. Mari w te la? Anben, ban m 500 goud mwen. E nan eta sa w ye Nayou. Pale avè m Nayou. Ey, anben, ban m di w yon bagay. Ban m 500 goud mwen, paske ou pa di m ou pa gen mari. Ban m 500 goud mwen, paske m potko voye. Ban m 500 goud mwen. Ban m 500 goud mwen. Non, Nayou. Pou kòb ou ta fè l la, Nayou. E pou kòb ou m ta fè l la. Enben, ou pa peze pran kòb la nan men m pè a. A vle di, m te la, sou pyebwa a, m t ap chèche yon ti mango, m pa t konn si nou ta, si m te konn nou te la, m pa t ap menm vin la menm pou m pa t deranje nou, ou konprann? Ou konprann cheri? A vle di, pè a, m te la, m pa la ankò. Plen bouda manzè a bwa pè a. Enben, pa gen pwoblèm. Baba!